lan m ba w menm nan. E ou k ap fè bagay serye, papa. Nan nouvo pwogram gen pou w pral kite m. Non monchè, ti grenn nan m te jwenn nan rese. Ou se ti fanm nan vre? Ou pran? Enben. M di w m ap rive ou rive anvan ou pran. M rive anvan m pran monchè. Enben, ou wè kenpòt sa k pase la, pou mwen l ap ye. Kòman pou mwen, monchè? M di w pou mwen l ap ye. Non monchè. Ti fanm nan pwogram sa tèlman dous konpè. Li te dous? Non. Enben, sa k pral pase la, li pral dous pou mwen tou mwen menm. Sa pral dous pou mwen? W ap gentan konnen. Ah, blag. Wi, e ou sèlman ki jèn jan? Ou sèlman ki bezwen fanm? Men pa mwen sèlman kou depi mwen la m gen telefòn nan men m. Ou gen telefòn, sa vle di mwen menm m pa ka gen fanm, pase mwen telefòn. Non, mwen m ap pran nimewo a. Mwen menm kenpòt sa k ap pase la pou mwen l ap ye. Enben ok. Pran, pran. Pwoblèm mwen twòp pou mwen wi Jezi. Gen yon vye mawozo m te lage yon pye bil nan kòlèt li. W ap wè sa k ap pase. Demwazèl. Kòman w ye? Anfòm, pasaje. Anfòm? Ou anfòm? Non pa m se Don Love, e ou menm? Dari. Anchante Dari, m kontan rekonèt ou. Ok, mwen tou. M se Antonel, madam. Dakò. Kote w ap rive la? Pi devan. Èske w wè misye k ap eseye pase? E pa fi renmen non, m gentan madanm mwen deja. E pa fi renmen, e pa vre cheri? Don Love. Fanm nan met pou genyen. Cheri, imajine w byen. An palan, nou gen lajan? Oh cheri, kanpe devan yon fanm san lajan, sa pa jènjan non cheri. Ou gentan pa gen lajan, men depi w renmen moun nan. Ah! Kote n bagay sa? Non cheri. Depi renmen moun pa gen lajan. Ok, ok, nou gen lajan. Bon, nou di m bèl, se lajan k fè m konsa. Ah, enben de menm pou nou tou cheri, ou wè? Ok, tout sa ka. Ou mèt gade. Ede nou fè yon diferans. Ant mwen menm a misye, kiyès ki pi renmen? M ka pran nou tou de. Non cheri, pa gen tou de. Mwen menm sèlman pou pran. Oh, mwen menm sèlman cheri. Mwen pou pran. Ah wi cheri. Èske m ap avè w la? Fanm nan e mwen k pou genyen l. Oh, ok. Nou di n gen lajan, pa vre? Wi. Kiyès ki ka achte yon machin pou mwen la? Ou mèt pale a bòs lan cheri. Men bòs lan. Bòs lan, pale avè l bòs lan.